Alo, mwen salye nou, mwen kontan pou m ansanm avè nou. Kòm nou konnen, se toujou yon plezi pou mwen pou m ansanm avè nou e pou pataje pawòl Bondye ansanm avè nou. E mwen swete ke tout bagay oke pou nou, menm lè nou konnen ke n ap viv nan yon monn kote bagay yo pa vrèman ka oke, men n ap eseye kanmenm. Ebyen, jodi an, n ap pataje vèsè sa avè w, e vèsè sa kapab itil ou pou tout jou, tout jounen an, e pou tout jou w ap pase sou tè a. Paske se yon vèsè ki trè enpòtan, ou bezwen konprann li, e paske se nan tan l n ap viv la. Ebyen, vèsè ke nou jwenn li, se nan liv Matye a, Matye chapit 4, n ap pran vèsè 7, 8 jiska 9, 10, vèsè 7 a 10, kote ke Satan a Jezi te genyen yon dyèl. Ebyen, e vèsè jodi an ki ou bezwen konprann nan, se ke Satan an pran Jezi, li plase l, li mete l sou yon tèt mòn pou l gade tout bèl bagay ki genyen sou tè a. Epi li di, wè, tout bagay sa yo, m ap ba ou yo, e sèlman pou w mete ajenou devan m pou w adore m, e tout se pou ou. Ebyen, Jezi pa t reflechi menm pou yon segonn, li di, retire kò w sou mwen, Satan, paske li ekri, ou menm ou sipoze adore Bondye ou a, e se Bondye sèlman pou n adore. Ebyen, jodi an, ou bezwen pral di menm bagay la. Paske Satan, sa l fè, li mete yon seri de moun nan pozisyon ki wo, e ki prezidan, nou te ka di ki senatè, ki okipe wo pozisyon, e nou kapab wè nan mond lan, yo okipe pozisyon pou yo kapab domine w. E pozisyon sa yo okipe yo, se yo menm ki pral fè moun adore yo, e adore Satan. Pa bliye Satan anndan yo, lè w adore yo, ebyen se Satan w adore. Yo pral di w, mwen pa ka fè sa pou ou toutan ke ou pa dakò adore m, oubyen konnen se mwen menm ki sesi, ki sela. Yo pral ofri w yon seri de deal pou montre w ke ou pa ka viv san li menm, men se yon seri de bagay y ap mande w ke ou menm nan konsyans ou w ap wè li imoral. Ebyen, se konsa ou menm ou pral reziste menm jan Jezikri te fè l la, pou di l, mwen p ap asepte. Imajine w, lè yo, e pou sa menm Satan plase yo nan pozisyon sa yo, pou yo kapab genyen pouvwa, ebyen, pou ou kapab adore yo. E nou kapab gade yon peyi ki nan difikilte, ki ap mande, se kòmsi yon pèp ap peri, ebyen, kote yo pa genyen mwayen. Men, ou ka gade pou wè ke ènmi an itilize yon seri de moun pou di, mwen vle w fè sa, mwen vle sa de ou menm, mwen vle pou ban m sa. Ebyen, se konsa mwen menm m ap ka ede w. Se konsa Satan li fonksyone. Fò w ban m sa pou l ba w sa. Se Bondye sèlman ki ba w tout bagay e pou glwa li. E yo menm, y ap di w, m vle w fè sa, m vle w ban m sa. E fò w rekonèt se mwen menm ki fè sa pou ou, se tèt yo. Ebyen, se konsa Satan mete yo nan pouvwa. Ebyen, ou menm ki petèt k ap travay kote w ka yon patwon, patwon ap egzije w, ap mande w fè bagay ki pa bon. Ebyen, fò w gen fòs ak kouraj pou sonje vèsè sa a, Jezi te di Satan, Ewey! Retire kò w kote m, Satan. Paske li ekri, se Bondye sèlman pou adore. Se nan tan sa n ap viv, e n ap mande w pou pran anpil prekosyon, anpil prekosyon pou pa tonbe nan zen, pou pa adore Satan e moun li mete sou pouvwa pou bagay materyèl. Ebyen, ke Bondye ede w a konprann vèsè sa a, e ke Bondye a ede w a pran pozisyon fèm pou defann sa ki pli piti. Se sa Bondye fè. Li mande w defann sa ki pli piti. Ebyen, ede yo san kondisyon. Ebyen, si w fè sa, Bondye li menm ap wè ou se sèvitè l e sèvant li. Pataje vèsè sa a avèk tout lòt moun. Ebyen, lè w fè sa, ou fè travay Bondye. Pa bliye, se konsa l ye, Bondye mande pou nou travay, travay pou wayòm Bondye. Ebyen, pase yon bon moman, se te yon plezi pou m te ansanm avè nou. Pa bliye ke Satan li an aksyon. E gang yo wè Ayiti a, se pa pou 100 rezon yo la. Ebyen, se Satan ki mete yo la pou fè lavi a pli difisil, pou fè sa lavi a parèt enposib pou ou, e yon kote k ap rive, jan w wè pawòl Bondye di, ou gen dwa menm mande pou pa viv ankò. Men pa fè sa, konprann ke lavi se Bondye ki bay lavi, e n ap lite pou nou viv, viv kèlkeswa sitiyasyon an, viv avèk kè kontan, chèche genyen Jezi kòm sovè pèsonèl ou, e se konsa w ap ka genyen lajwa nan kè w, menm lè ke ou nan mitan tèt chaje yo. Ebyen, se vèsè sa m te pote pou ou, ou jwenn nan Matye, chapit 4, vèsè 7 a 10. Ebyen, pran fòs ak kouraj pou kanpe e lite kont Satan ak tout patizan l yo li mete nan pozisyon ki pou fè ou desann devan yo. Ebyen, ke Bondye avè w. Se te frè w Dimanche ki t ap pale ansanm avè w la. Babay.